Kounye a, si yo tiye prezidan peyi an, jiskaprezan lanmò a pa klè, pa konn ki moun ki fè l. Gen moun ki di men ki moun men ki moun. Men n ap tann lajistis ki opine. Kounye a Louko Dezi, pou nou nan sitiyasyon labou sa a, pou n ap revandike dwa nou pou n sòti, e Louko Dezi, ou peyi e nou, toutan pa gen yon gouvènman lejitim, pou gen yon pati lejitim, ou p ap ka gen sipò entènasyonal lan, kèlkeswa peyi an. Lontan yo te konn ba w 100 milyon, 200 milyon, 300 milyon, san palman lakay yo pa ratifye l. Jodi a pou yo ba w yon èd, fò palman lakay yo ratifye l, e fò gen yon gouvènman lejitim tou, fò gen yon palman ki pou ratifye l. Sof si gen yon tranbleman de tè, si gen yon inondasyon, yo ka ba w 1 milyon, 2 milyon. Kounye a Louko, pou n ap goumen pou n soti nan sa n ye la, pou anbasadè a pa pè, li tounen yon lidè politik. M pa vle di anbasadè la, pou chaje dafè a pa pè, ameriken an pa pè. Non sèlman li tounen yon lidè politik, li tounen jounalis, l ap fè analiz politik, l ap pale kòm yon òm politik. Bon, mesye a, li pa lidè politik, li pa jounalis ayisyen. E ki dwa Ayiti pa fout yon eta pou Lèzetazini? De ki dwa nan sitiyasyon nou ye n ap goumen pou n res, pou n ranvèse yon sitiyasyon k ap al manje nou tout? Pou mesye a pa pè pou l pran mikwo, l ap fè laviwonndede nan tout radyo, epi pa gen moun ki ka pale avè l. Pandanstan, nou pa yon eta pou Lèzetazini. Di dyab bonjou, l ap manje w, pa di l ap manje w, nou fout mande mesye a mete l deyò anndan peyi a. Sa w di m la a kòrèk, senatè. Donk, ou mande pou chaje dafè ameriken an mete l deyò nan peyi a? Mete l deyò nan peyi a, paske nou p ap janm rale yon souf. Wi, men sa w mande a la, èske w fè l de fason fòmèl? Èske ou voye yon lèt ba li? E ki demach ou fè an se sans? Oubyen se yon deklarasyon ke w fè? Trè byen. E antretan, avan w reponn, senatè Moïse, paske gen yon bann enfòmasyon k ap veyikile sou peyi a, sou baz ke des leaders politiques en pourparlers avec l'international, en particulier les États-Unis d'Amérique, pou nou moute yon gouvènman. Tande. Depi w tande Lèzetazini, lòt peyi yo ap planifye pou monte yon gouvènman, ou gentan wè sa fè pa yo. Yo vle renouvle tèt yo sou tèt. Bon, an m pale avèk Lèzetazini jodi a sou antèn radyo Eklè. Lèzetazini tande, an m pale avè nou jodi a. Sa n te konn fè 20 an de sa, nou pa ka fè l jodi. Gen twòp jounalis ki jenn gason, ki chèlbè, ki konnen tout bagay yo. Epi, mond lan vin yon sèl jodi a, entènèt egziste, moun konnen enfòmasyon a tan. Epi tou, yon peyi ou wè ki gen enfliyan nan mond lan konsa, ki gen tout renome entènasyonal la, ou pa ka fè sa w ka fè, sa w te ka fè pandan 20 tan. An ou panse m rele Moïse Charles, lemonn antye respekte m, tout prezidan nan mond lan ap resevwa m lakay yo, epi m pral vin fè nenpòt ki bagay la? Ou p ap janm ka fè l, m ap toujou gade l nan men w. E pèp ayisyen konprann anpil bagay tou. Jodi an, di, ebyen m prete vwa tout ayisyen yo pou n deklare chaje dafè ameriken an persona non grata an Ayiti. Ou konn poukisa? Fòk gon moun ki gen kouraj. E m tande tou, maten deba m wè nou pa nan rans. M wè nou kanpe, m wè m dakò avèk nou. Nou m wè nou analize bagay sa a. E se pa atake nou pa vle wè Etazini. Se pa vle nou pa vle wè Etazini non. Fòk peyi a konprann sa wi. Men aksyon chaje dafè ameriken ap poze la a, fòk gen yon moun, de moun, twa moun, kat moun, senk moun ki pale avè misye. Kòman w vle Louko Dezi? Èske Louko Dezi, Moïse Jean Charles, Esaïe, Pierre Marcel Gatot, Talè, èske n kawose pou n al pran yon mikwo Ozetazini, pou n al nan medya Etazini yo, pou n al pale sou sitiyasyon politik ameriken, pou nou di nou pa vle chanjman, men sa nou vle, men sa nou vle. Mezanmi, Lèzetazini ale twò lwen. Ebyen maten an, mobilizasyon pral relanse wi. Men, si anbasadè a pa sispann, dayè, nou pa mande yo èd. Nou pa mande yo èd. Nou sèlman bezwen yo ban nou, yo ban nou chans pou n pran desten nou an men. Lèzetazini kenbe èd ou pou ou. Ban nou chans sèlman pou nou eksplwate peyi nou, sa ki bon lakay nou, pou nou devlope lakay nou. Nou p ap lènmi avè w. Nou pa mande w pou ban nou lajan, men ban nou chans pou wè kòman n ap devlope peyi nou. Ban nou chans pou wè. Sa vle di, yo pa vle ban nou chans. Ebyen, lefètke m wè mesye an, li vin tounen pòtpawòl Ariel Henry. Men fò Ayisyen poze tèt yo kesyon poukisa? Ebyen, e pa pou lòt bagay, pèp ayisyen. Se pou min nou gen yo. Yo vle efase nou. Dayè, ou wè Biden te di nou vini, vini. Louko Dezi m pa konn si w wè sa. Gen moun ki vann motosiklèt. Gen moun ki vann tè pou yo te kouri fè paspò. Anpil lajan pou yo fè paspò a. Wè, se vre, se vre. Tout moun sa yo ben yo la anndan peyi an wi. Gen nèg ki te gen mennaj yo di medam nan mennaj la vouzan pou ou m pap pale avèw ankò yo voye chache. Gen nèg tou ki te gen patwon yo gentan joure patwon an. Gen moun ki te gen yon seri de alye yo gen yo gentan pa avèk alye yo paske yo pral pati. Ebyen men tout moun la wi. E pa tout moun la anndan peyi an. Wi. E de swa kèlke grenn yo pran yo. Lè Trump monte ankò, ou pa konn ki sò yo. Sa vle di, se pa lòt bò pou n al rezoud pwoblèm nan. M vin dekouvri Louko Dezi. Se anndan peyi a menm pou n goumen, pou n chèche amelyorasyon lavi pèp ayisyen an. Louko Dezi, nou pa ka nan sitiyasyon konsa, nèg ap pran gaz, nèg ap pran bal, epi ou tande yon anbasadè oubyen yon chaje dafè ameriken. Li parèt tankou se yon tankou se yon gouvènè. Gouvènè se pa n ap fout li deyò. Nou pa bezwen gouvènè. Nou klè sou sa. Nou klè sou sa. Ok, ok, ann ale, ann ale, ann ale rapidman. E pou montre yo m klè sou sa. Semèn k ap vini se devan anbasad amerikèn. Non sèlman n ap devan, n ap kontinye ale devan anbasad jiskaske Ariel Henry ale. Donk pwochèn manifestasyon an se devan anbasad amerikèn. La m prale. Dwat. Klòch, klòch, klòch. Pou n al kreye deblozay. Ok? Men, nou p ap lage pou. Senatè. Senatè a bezwen klòch. Nou bezwen ale vit. Ayayay, kominikasyon koupe. Senatè a di yon gwo bagay la wi. Yon gwo bagay wi. A wi. E konsa lidè goumen. A wi, a wi. Ba misye yon klòch ankò mwen. Li di yon gwo bagay. Non. E konsa. Lòt jou wi. Wi, li glise sou bouda. Rele l ankò non. Tout bagay, men misye klè li menm. Èske w konprann? Misye klè. Sa w chèche lidè w pa ka jwenn lidè. Lidè foulay. Li pa bon! M fin fè entèvyou avèk senatè Moïse Jean Charles. Ayewopò a. Sou wout ayewopò a. Sa vle di. Boujwa yo, depi yo kenbe. Paske se la nou sible. Epi m vin wè mesye boujwa yo. Se gwo, se gwo deklarasyon w ap fè maten an la, Senatè Moïse Jean Charles. Ok, n ap touche. Ou konnen sou wout ayewopò a, se nè bagay la, ou pa egare, ou konn sa pi ye, Lèzetazini, devan anbasad lan. Wi. E si yo anmède nou, n ap pral avèk drapo tout kalite peyi. Lè nou fini, Ariel Henry, nou p ap janm lage sit sa a, paske Ariel Henry pa gen dwa travay. E pou nou mete l nan mawon, se pou li vin, se pou li envivab anndan peyi an, paske nou deside pou nou pa mouri nan fè nwa ankò. Louko Dezi. Ok, e ou konnen, ou konnen, ou konnen ke e, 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 ou wè jan lapolis kanpe, donk e, e, nan kesyon manifestasyon yo, e ou pa pè pou pa pran gaz ankò? Èske, èske ou idantifye e polisye ki te, ki te voye gaz dèyè w la kote ke ou t ap desann e, e mòn nan, donk e, e pandan ou t ap glise sou dèyè? Wi. Nou, nou, nou idantifye l. E non sèlman li, se li k pou bay. Ki kalite moun ki te kanpe anlè, anlè kay ki t ap tire sou nou? Se pa sèlman lapolis non. Gen moun pou yo te mete anlè kay, m pa konn ki moun yo ye, ki t ap tire sou nou. Louko, ou fin ban m gaz lan pandan plizyè okazyon. On jou m kanpe pou kò m, nèg yo ban m on gaz e m pa t gen moun avè m. Dezyèm jou an, yo ban m gaz. Men twazyèm jou an, non sèlman yo ban m gaz lan, e lè yo vin lage bal reyèl sou mwen, chofè taksi moto m nan vin pran bal. Pandan m lage kò m nan bafon, nèg yo kontinye ap tire nan direksyon kote m antre nan bafon an. Si l te fèt, m te gen dwa di yo tire bal la sou tout moun. Men lè m separe de tout moun, m vin antre yon kote dirèkteman mwen menm. Epi nou kontinye ap lage bal, moun ap pran bal bò kote m, chofè taksi ap pran bal. M di, Bal reyèl ankò wi. Sa, sa se pa jwèt. Ou wè, non sèlman n ap pote plent non, e pa paske nou mawon an nou ka pran ki fè n ap pote plent non, men Louko, Moïse Jean Chrétien p ap kite lari a. M ap pale w pou kisa. Politik lan, li bosal. Se pa yon politik klasik ki gen la pou di, lè w nan yon lòt peyi kote politik lan fèt d'une façon classique, ou fè revandikasyon, reyinyon, nou deside, nou di nou pa dakò ak tèl gouvènman. Kounye a, ou gon nèg nan tèt peyi an, ou pa konn si se yon moun tèt pa bon, ou pa konn si se yon irèsponsab. Pandansetan, l ap fè san koule. Dezyèmman, gouvènman an mal atake m. On moun ki se yon ansyen majistra, m te senatè de la repiblik, m te kandida. Lè w atake m konsa, menm si yon sektè pa dakò avè m, ou pral fè tout moun leve kanpe kontre ou. E, Louko, ou konn ki jan de bagay nou pral fè? Ou wè lè eleksyon, si tout fwa Etazini soti pou kenbe Ariel, lè eleksyon Biden nan, ou konn sa nou pral fè? Nou tout ap pral kanpe an Ayiti. Epi pou n ap rele aba Biden alavèy eleksyon misye an. E menm jou eleksyon nan, pou tout Ameriken, nou pral di Ameriken, nou konnen a pèp ameriken se yon bon pèp. Men gouvènman nou, dirijan nou yo, se yon pakèt irèsponsab. Si m dekouvri Lèzetazini se irèsponsab, ebyen fò m trete l tankou se irèsponsab. San m pa gen pwoblèm pèsonèl avèk Ameriken. Men, konpòtman gouvènman ameriken, konpòtman boujwa yo, se yo k kosyone Ariel Henry. Ariel Henry p ap janm ka antre kòb nan kès leta pou l pa ka alimante tout vakabondaj l ap fè yo. Paske Louko, imajine w, nou te gen yon palman. Palman an, li disfonksyonèl. Kote lajan palmantè yo? Èske yo fè lekòl avèk yo? Louko, ou pa gen yon palè nasyonal k ap depanse lajan. Louko Dezi, Imajine w, dwàn kraze tout moun klas mwayèn swadizan ki t ap fè ti biznis. Yo bare moun klas mwayèn yo nan dwàn. Yo kwatriple taks dwàn yo. Yo triple taks nan DGI. Yo triple taks nan OAVCT. Si tout lajan sa yo ap antre, pandansetan nou gen yon enflasyon ki monte wo bibit nan kò nou. Sa vle di, volim moun sa yo k ap vin pale nan peyi an, yon seri de blan, se pou yo konnen gouvèneman sa a, gen yon pakèt moun ki te nan eleksyon te fè 0, pousan, moun sa yo, yo gen yon pouvwa ki fasil, y ap toujou kreye, y ap toujou alimante ensekirite an, pou yo kache dèyè do ensekirite, pou yo di w se paske gen ensekirite ki fè nou pa fè eleksyon, ki fè nou pa fè konsèy elektoral. Sa vle di, se yo menm k ap alimante ensekirite a. Tande byen wi peyi a. Se gouvèneman menm k ap alimante ensekirite a. Sa vle di, nou vin wè sektè ki kenbe pèp la an otaj, nou dekouvri 1, se gouvènman defakto an, 2, se anbasad yo, anbasad Kanada avèk anbasad amerikèn sitou, 3, se mesye boujwa yo. M pa pral okipe kèk moun klas mwayèn yo, k ap y ap bay ti avantaj, k ap atake, m pa okipe yo. Men m sible 3 gwo aktè sa yo. Ebyen gwo aktè sa yo, m di nou sou antèn Radyo Eklè, nou p ap gen dòmi. Nou pa gen dwa viv anndan peyi an. Si pou nou viv, tonnè boule. Si Ayiti genyen 9, 11 milyon 900 mil moun, m pa vle se sèlman 4 fanmi oubyen 5 fanmi ki pou ap viv, ki pou ap viv nan paradi. Epi, tout rès moun yo ap benyen nan labou. Hein? Yo pa anba, yo pa anba ensekirite, makèt yo ap mache, gwo otèl yo ap mache, yo gen pouvwa, yo gen ladwàn. Epi, nou menm, n ap manje chè. Chè mouri. Nou fout fatige ak bagay sa twòp. Ou wè, nou rive yon kote, pa gen bagay nou p ap fè pou n libere Ayiti la nan moman sa a. Poukisa m di sa? Louko, si gen malè, Ariel Henry rete, ou konn sa yo pral fè nou an premye? Yo pral retire atik ki di blan pa gen dwa gen tè nan peyi a. Yo pral ranplase l pa yon lòt atik ki di blan gen dwa gen tè nan peyi a. Ou konn poukisa? Paske gen yon boujwa ki rele Apèd, ki pa ayisyen, ki pa minis, ki pa prezidan, ki pa palmantè, se li k al siyen yon akò avèk peyi Kata pou yo vin eksplwate min nan peyi Dayiti e yo vle deloje tout kote ki gen min yo, ki gen Ayisyen k ap viv, y ap deloje nou tout pou n pa rantre an rebelyon kontre yo e y ap fè nou kite peyi, ap fè nou pase tray nan lòt peyi pou yo kapab eksplwate min yo. Wi men, wi men, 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 gon pwoblèm la, senatè Moïse Jean Charles. E gon pwoblèm la, nou fè eksperyans lan deja sou Jovenel Moïse. E si se pa asasine yo te asasine prezidan Jovenel Moïse, m p ap ba w manti, li t ap la toujou. Ok, li t ap fè tan li te gen pou l te fè a paske manifestasyon peyi lòk e pa t ap kapab jete Jovenel Moïse. Jodi an se sa k pwoblèm nou la. Se ke, dayè, gade yon pèp ayisyen. Dimanch, m kwè sa poko gon mwa, se ou menm ki òganize, e, non, sa poko gen 2 semèn, se ou menm ki te òganize yon manifestasyon dimanch. Ok, manifestasyon fini a 4 è dapremidi, a 5 è, pèp sa ankò li nan kanaval. Jodi a, Ariel Henry nou sot pratikman bloke peyi a. Jiska prezan peyi a bloke. Pa gen lekòl pandan konbyen mwa nan plizyè kote nan peyi a. E gen de kote biwo leta pa ouvri ditou. E gen de kote bank pa ka ouvri. Men tout moun ap mande sa k ap fèt. Kisa k ap fèt jodi a la? Ekoute, pran tan pou m reponn kesyon sa pou moun yo konprann byen. Nou nan kominikasyon politik avè w. Jiska prezan m pa itilize zam. Paske m konnen si w rive mobilize yon peyi, dayè jan m wè pèp la kanpe a, pèp la sou goumen, pèp la vle soti nan sa l ye la a. Ebyen, se paske nou poko mete swadizan moun sa yo fas o mi. Ou konn ki erè nou te fè sou Jovenel? M pa konn si w wè pandan plizyè okazyon, ou wè mouvman Jovenel, sou Jovenel ou wè m retire kò m. Epi moun di w, mwen ki al trayi. Yo pa konnen pou ki non. Paske m wè, m prèske fin jete Jovenel pou nou ranplase l. Epi m wè toujou ka vin bay men ki moun ki pou prezidan. Mwen menm m pa pral travay pou m vin ranfòse loksidan ni laboujwazi. Ou wè jodi an, pèp la konprann byen. Se sa pèp la te dwe fè depi lontan. Ou konn sa k pase Louko Dezi? Ke m ap tout Ezayi, Galèt. Men sa k pase. Lè n mete barikad yo nan mitan wout yo, se nou sèlman nou mete tèt nou, nou pran tèt nou an otaj. Wi, se vre. Ou konn sa n ap fè kounye a? Barikad yo pral fèt devan kay minis yo. Barikad yo pral fèt devan anbasad yo. E, lè nou fin fè barikad yo, mesye gwo boujwa yo, yo konfòtab, n ap pral mete yo enkonfòtab. Lè yo santi sa rive sou yo, m te wè, lè m te kòmanse mouvman 22 out 2022, m pa konn si w bliye. Yo te kouri tounen mande padon. M pa konn si w te sonje sa. M sonje, m sonje. E nou te fè mande padon. Men, lefètke mouvman vin kanpe, koze Biden nan vin antre nan deng nou, mouvman vin kanpe. Ou wè sa yo fè? Yo tounen an fòs. Sèt fwa si, ke yo mande padon, ke yo pa mande padon, toutan Ariel Henry pale, pou se pèp ayisyen an ki pran desten l an men, e pa blan ki pou ap vin di nou men sa pou nou fè non. M tande, gon pakèt blan m tande k ap reyini, y ap, y ap, men ki moun y ap chwazi, y ap konn jòj. Toutan revandikasyon ayisyen yo pa klè, nou p ap janm antre non. E mesye boujwa nou p ap janm alèz non. Se pou nou tande rezon. Se pou nou fout wè moun yo, moun yo pa, moun yo fout yo zabra atò. Jodi an, m ap gade yon seri de moun k ap, k ap al nan kanaval. Mezanmi pa kritike moun yo. Se kilti ayisyen li ye. Eske nou bliye si prèske avril te fè m pa kwè m pa kwè m pa kwè Galèt konnen sa non m ap di la men Pyè Maten ta tout Louko Dezi w sonje sou avril. M sonje. On seri de moun ki avril ap arete moun l ap bat moun epi pim vin nan kanaval. Pèp pandan se nan kanaval avril yo di avril reyisi kou a. Avril achte chanpay ap bwè chanpay e lè kanaval la fini menm pèp kanaval la dechouke avril. M pa konn si nou bliye sa non. M sonje. M pa konn si nou bliye sa. Sa vle di, pèp ayisyen an pa jwe avèk kilti l. Se sa k fè w wè, nan fen mwa desanm, nan mwa desanm pa janm gen aktivite politik. M konn moun yo, m konn sa yo renmen, m konn kòman yo panse. Ebyen, jodi an, ke gen kanaval ke pa gen kanaval, nou p ap kanpe mouvman an. Jodi a menm n ap fè aktivite. E mèkredi, se gwo mouvman ki pral anonse. Mèkredi, mèkredi demen an, mèkredi nan semèn sa a. Mèkredi demen an. Aprè demen. N ap fè tout jounen mèkredi la pou n planifye gwo mouvman ki pral kòmanse jedi a. Men depi mèkredi n ap sou teren an, m ap nan tout ti bout kwen, gade sa k ap fèt, planifye nou pou n relanse jedi maten. E, m ap repete l pou nou. M tande ki moun ap di, o mouvman pral kanpe. Non, nou pa konprann sa k ap fèt la. Ariel Henry deja KO. M santi, e m pa ka pale tou, pou m pa kondane arestasyon Arab la. M pa ka pale tou pou m pa kondane asasina mesye Bsap yo. M pa ka pale tou jounalis ki resevwa chòk nan dènye manifestasyon nou fè an. Nou pote solidarite nou ba li. E mwen menm tou, m sot tande w poze m kesyon sa a. Si gaz, bal, te ka fè nou kanpe mouvman an, nou t ap kanpe l. Paske li pa bon pou sante nou, li pa bon pou nou. Men, m ap di w yon bagay Louko Dezi. N ap tou konkli wi. Ann ale. Wi, n ap di w yon bagay. Si n ap plenyen pou gaz n ap pran, n ap plenyen pou bal. Se sa k fè menm depi lè m te Okap m lanse mouvman Okap lan, m kontre mouvman Okap lan. Nou te fè yon apèl, nou te di tout lidè politik yo, menm si sitiyasyon an difisil, vini, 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 ann mete pye nou ansanm atè sou teren politik la. Lavi nou tout an danje. Lavi moun nou tout. Men, èske nou jwenn antant sa a? Èske nou antann nou? Ok. Nou antann nou pou yon altènativ. Ok. Men, pou mete pye atè, ansanm avèk pèp lan, nou poko fin antann nou sou sa. Alòske m bezwen sa. Ok. Nou bezwen sa. E pa lidè, e pa lidè foulay non. E m pa pral, m pa pral abòde l konsa. Ou se jounalis, ou fanatik, ou dwa di l konsa. Men nou bezwen vrè lidè politik pou yo mete pye yo atè. Pou n demaske sa ki la a. Ou tande, ou tande gaz m ap pran? Ou wè atak? Pati kote m rantre an. Ou pa pè pou, ou pa pè pou Etazini pa mete w sou sanksyon? Ekoute, nan sa nou ye la a, Louko, ki pi gwo bagay m fè nan vi m? Si Moïse Jean deside ale Larisi, al rankontre avèk Vladimir Poutine, bon kisa m p ap fè ankò? Ayayay. Wè, kisa m p ap fè ankò? Kisa m p ap fè ankò? Donk wè m fè, m pa timoun piti, Louko Dezi pa timoun piti. M pa kwè Pierre Martin pa timoun piti. Esaïe pa timoun piti. Jamè! Oh oh. Jamè pa timoun piti. Depi nou pran wout sa, ou gentan wè nan ki nivo m rive. E pa jwèt timoun ki la. Trè byen. E pa jwèt timoun ki la. Ban m di moun yo sa. Non, pa gen jwèt timoun la. Pa gen jwèt timoun la menm la. Se gason pa kanpe li ye. Gason pa kanpe. Wi. Ba, wè, gade, se kout zam, gaz nan dèyè w, kout bal nan dèyè w. Blan trako anwo, blan trako anba, w ap, w ap, w ap, w ap mennen batay jewopolitik, diplomatik, e pa jwèt timoun ki la non. M si e sèten, deplasman m yo fè Etazini mal, li pa kontan. Alòske se pa pou m fè l mal, se peyi a m vle defann, se avantaj m ap chache pou Ayiti. Konkli pou nou, konkli pou nou. Ebyen pou nou fini, tout moun, pa di ou se medsen, Pa di ou se agwonòm, ou se sosyològ, ou se antwopològ, ou menm se pwofesè, ou menm se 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 antreprenè, ou menm se se moun geto, ou menm se moun vil, ou menm se chofè taksi moto. An menm tan, m felisite chofè taksi moto yo. M pa gen anyen pou m plenyen de nou mesye. Konpliman! Men an menm tan tou, pèp la, pèp soti depi Channmas, pase pran Nazon, la, pase pran lali Nazon, Kanapevè vin rejwenn nou, epi nou tonbe sou Kafou, Rezistans lan, ba Dèlma, Site Solèy, Kwadèboukè, Taba. Moun Dèlma cheri, mèsi anpil. M pa gen mo pou m remèsye nou. Petyonvil! Petyonvil! Tout kalite moun, machann yo, chòmè yo, chofè taksi moto yo, nou tout, felisitasyon! E m felisite tou anvan m fini emisyon an, gwoup moun kote m t al antre nan kay ki te resevwa m nan, yon madanm ki gen yon vye kay, pou wè kouman l ap kache m, lè bal ap tire nan lakou lakay li. Hein? Sa vle di, moun yo konsyan fò gen chanjman. Se pou sa nou di tout moun, ap gon manifestasyon jodi an, anba vèdik lan. E gwo mobilizasyon an, l ap planifye mèkredi. Epi jedi, nou rebondi an fòs. An fòs! Paske nou pa ka kite madigra pa fè nou pè. Si yo fè nou pè avèk koze gaz, koze Divalye te fè pi mal. Louko Dezi w te konnen sa. Ebyen, pèp la, n ap rele pou gaz, n ap rele pou bal. Ap di pitit nou, ap di nou, pa gen espwa pou nou ankò. Tout moun ki anba yo, oubyen entènasyonal, nou p ap janm tounen lakay nou. Mare senti nou. Timoun lekòl yo, nou p ap janm jwenn pwofesè. Klas mwayèn k ap fè ti biznis ap toujou nan rele anmwe. Tout moun ap mouri anba grangou. Mèsi, nou pa kite yo pran. Mèsi anpil, Senatè Moïse Jean. Mèsi anpil. Bon, e sa, sa nou wè? Non. Moïse pale dò. Wi. Ou wè, ou santi se yon lidè k ap pale a. Bon, antouka, animal nan mal. Wi. Li nan mal nèt. Nan mal nèt. A men, m ap di w, Louko Dezi, tande byen. Mwen menm, m se sèl nèg m pa nan foulay okenn vagabon. M ka goumen, m goumen. Ou wè, se tanperaman m ki konsa m ye. M se yon gèrye. M pa nan radòt a vagabon. Que l'on appelle le chien le chien, le chat le chat. M di nèg yo, si n ap goumen, mesye, si n pa ka atake Ariel Henry fwontalman, granmoun nan pa gen anyen pou l pèdi. Nan laj misye ye a, se fas li bay dèyè. Se yon granmoun ki pa gen anyen pou l pèdi. E se yon sinik misye ye. Ok? Se yon sinik. Sa vle di ke jodi a la, si ou konnen se sou foula ou kanpe, Doktè Ariel Henry ap bre w. E si w pa ka atake nèg la fwontalman, pa fè moun pèdi tan. Mwen menm konsa m ye. Tanperaman mwen, mwen menm sa m ap di w la, m di w li devan w. Ke w touye m bagay, m ap di w li, m di w li m devan w. Paske mwen, ou di w sou goumen, ou sou Sa deranje m. Pou mwen militè, nèg ki di, ki gen zam nan men yo, pa militè non, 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 non. E fò n al ankete pou nou wè nèg ki. Dwa, ou pa gen dwa ap fè, yeah, ou pa gen dwa ap fè foulay avèk zam nan men w pou ap mache flannen, pou ap mache pran plezi, pou ap fè show off. Mwen menm, ou sou goumen, ou sou goumen. M ap atake w, m atake w. Moun pa menase moun a zam. Non, pa, sa, sa Ou gen zam nan men w, m atake w. Ou pa Etazini, lè lapolis kanpe w, yo di w mete de men w anlè. De men w anlè. Mete men w an evidans. Yo di w mete men w an evidans. Depi w pa mete men w an evidans, a nenpòt jès ou mouri. Ou ale. Epi se fini. Trè byen. Bon, e Galette, wi. Non, mwen menm m gon grenn bagay m te vle di. E mèsi Rolando. Se bon, e m pa konnen si Moïse Jean Charles fè pati tab e ke oubyen nouvo regwoupman ki prezante pandan wikenn nan nan opozisyon an. Men m panse si l pa ta fè pati tab sa a, m pa sonje non l nèt men gon tab sesi sela. Tab de konsètasyon? Tab de mobilizasyon, quelque chose du genre. Mobilizasyon. Voilà. Merci beaucoup. E mwen menm gon grenn bagay mwen anvi di tout moun ki swadizan di yo nan opozisyon jounen jodi a. Genyen ki fè silans nèt, ou pa tande yo menm ankò. E yo evoke koz sanksyon. Alò, ou reprann pou non Junior, paske mikwofòn ou pa t ouvri. Table de mobilisation de l'opposition progressiste. Merci beaucoup. Ok, trè byen. E grenn bagay mwen vle di tout moun ki di yo nan opozisyon, tout lidè se fon feso, fon sèl. Bon, ke nou menm nou preche isi a nan Maten Deba. Lè tab la on bò, tab la on bò, li anonse mobilizasyon, m kwè e tab la di se sèl li menm, alò se li menm, tout mouvman k pral fèt se tab la ki pral konsète konn kòman l ap fèt. Moïse Jean Charles anonse yon mouvman la. Ede fè l tou wi. Ede. Tou se li menm. Fon sèl, fon sèl mezanmi, fon sèl. Paske nou tout nou pretann ke n ap defann menm kòz, pa vre? Kòrèk, kòrèk. Dechouke Ariel Henry. Dechouke Ariel Henry. Ke nou ini nou pou nou fè sa n ap fè a. Ann ale. E pise gaye, pise gaye pa kimen. Ya. Pa kimen, pa kimen. Ann ale. E nou, jodi a nou chaje kon legba. Nou pral pale avèk Maître Evel Fanfan, donk, toutalè. Men antretan n ap resevwa Junior. Kòman nou ye? M salye w Louko Désir, m salye depite Martin Tatout, m salye Esaü, m salye Galette, tout, m kapab di metteur en ondes yo ki pèmèt ke emisyon sa posib. E n ap pwofite voye yon kout gwo chapo bay, m kapab di tout lidè o nivo de la coalition nationale des forces progressistes. Donk se manm Fusion ak la oubyen? Depite Serge Jean Louis, depite Ulick, tout lòt kamarad o nivo de, m kapab di, koalisyon sa, Coalition nationale des forces progressistes, ki regwoupe FND, MOPAL, Mouvman 29 mas, Fwon Rezistans Ayisyen, Lòd Demokratik, e KONAP, epi UHPC. Donk, se tout ansanm òganizasyon sa yo k ap goumen o nivo koalisyon an. E pandan se wikenn. Bato, m poze yon kesyon, ou pa reponn mwen. E pandan se wikenn, pandan se wikenn, nou arive e mete kanpe. Non, nou poko la, nou poko la. Yon gwo zouti de. Non, Bato, Bato, pa fè sa. M ap vini. Bato, pa fè sa. Non, Bato, non, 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 Bato, Bato, m poze yon kesyon anndan bagay la pou nou ka, avan kontinye. Pou nou ka avanse. Ou se manm Fusion. Oubyen yon ansyen manm Fusion, m pa konnen. Doktè Ariel Henry se ansyen manm Fusion. Jodi a la, kiyès k ap pale la? Ansyen kandida ou Fusion? Bato Junior, ki se, Bato Junior ki se prezidan yon pati politik ki se Grand Rassemblement des Haïtiens Nationalistes pour le Travail, ki a l'interieur de FND, e mentnan ki fè pati de la Coalition nationale des forces progressistes. E se klè wi. Donk, Sa di ou se ansyen manm Fusion fò w di sa tou. Nou te vle klarifye pou sa. Ok? Donk, jounen jodi a la, nou rive antann avèk, m kapab di, yon ansanm de alye pou ke nou mete kanpe table de mobilisation de l'opposition progressiste ki konpoze, m kapab di, de koalisyon an, epi nou genyen KPSAM, ki se yon estrikti a l'interieur de Montana ki konpoze de li menm tou, nou genyen Konbit, ke nou genyen yon reprezantan de Petite Dessalines ke ki te pran angajman o nivo di depatman de Lwès pou fè pati de tab de mobilizasyon. Men nou gen yon ansanm de mobilizasyon e de òganizasyon kankou Collectif des étudiants 7 février 2024, Rasanbleman 2024, nou gen ALH Dèlma 32, ALH Taba, nou gen Fòs Petyonvil, nou gen tout yon ansanm de òganizasyon tankou ras ki anndan kolektif sa yo. Nou gen de òganizasyon o nivo de rejyon yo tou, o nivo de Okay, nan opozisyon k ap mennen pa Michelet Léger o nivo di depatman di Sid. Nou gen o nivo di depatman de Latibonit, pli patikilyèman Gonayiv, ki fè pati de tab de lopozisyon pwogresis. E m panse ke se yon premye eleman nan kad mobilizasyon an, paske pise gaye pa kimen. Ok, pou nou bay repons a sa, Gladimy, a preokipasyon Gladimy yo nan kad mobilizasyon an. Ou te gen yon kesyon, mèt Derve, wi. Non, an fèt, se, kesyon m nan se, m wè w site yon pakèt non òganizasyon, pati, m ta kapab menm di pati politik, e, men jounen jodi a, Ann klè, ann onèt, FND n rekonèt ke li se yon gwo, m ta kapab di regwoupman, paske li gen plizyè pati anndan l ki, men jounen jodi a, gen de pati politik, gen de lidè, se vre ke nan FND nou gen Serge Jean Louis, nou gen pwofesè Benoît, nou gen yon pakèt lòt, men jounen jodi a, lidè, lidè, pa egzanp, Moïse Jean Charles, ke n sot site la, m wè gen yon seri de pati politik ke anpil moun konnen kòm mentò, m wè yo pa, ou pa site yo, èske yo pa anndan kowalisyon an? Lè w pale de pati politik mentò, Ok. Pa egzanp. Ban m presize pou ou. Pa egzanp, gen yon seri de pati politik jounen jodi a depi w di yo mete yo sou balans lan, ou wè yo gen yon sètèn kapasite de mobilizasyon. Ò nou, koalisyon se mobilize. Egzanp, Fanmi Lavalas. Vwala, mèsi bokou Esaü César. Fanmi Lavalas, se 1. 2, Pitit Desalin, se 2. M pa konnen si w vle lòt ankò. OPL. Nòmalman, fò n klè, nan konjonkti sa a, si yon moun ou pa deside mobilize kont Ariel, m pa kwè se chèche w pral chèche w lakay ou pou w mobilize. Li klè ke Pitit Desalin nan lari, Moïse Jean Charles li afime l, li pran pozisyon l, e nan mouvman ki sot pase yo la a, se te koalisyon an epi Moïse Jean Charles. Ok, tout batay ki fèt o nivo de zòn metwopolitèn nan sitou, se te la koalisyon e Moïse Jean Charles. Ok. Mwen m te wè te Moïse Jean Charles e Guy Philippe, eskize m Junior, mwen e konsa m te wè l wi, e konsa m te tande l wi. Dan lopinyon. Wi. Non, nou pa pral pale, nou pa pral pale, m kapab di, de vizibilite ke yon seri de moun jwi de la près avèk sa k ap fèt reyèlman sur le terrain. Men se yo nde sou teren an tou. E yo nde sou teren an tou. E nou menm, tande byen, nou menm nou asiste, nou pa gen pwoblèm avèk Guy Philippe, nou asiste ke Guy Philippe te fon parèt Petyonvil, li t al salye, li t al salye kèk, m kapab di, ami, eksetera. Men sepandan, n ap di veritab batay ki fèt kote ke yon ansanm dòganizasyon e de lidè ki mete pye yo atè, ki pèmèt ke nou kapab di de 4 fevriye jiska 8 fevriye nou mete gouvènman sa an echèk, ebyen son batay kolektiv li ye. Se yon ansanm dòganizasyon e de lidè ki mete tèt yo ansanm ki pèmèt ke l reyisi. E nou di tout òganizasyon, ke se swa de òganizasyon m kapab di ki te a un sèten moman ki te pwo Jovenel, ke se swa òganizasyon a un sèten moman ki te kont Jovenel, nou respekte, m kapab di sakrifis yo te fè pou ke mouvman mobilizasyon ki te fèt de 4 jiyè pou rive 8 jiyè a, li te yon reyisit. Chak te pote patisipasyon pa yo, se te yon kontribisyon kolektiv. Donk se sousi sa ki pèmèt ke nou menm, o nivo de la coalition nationale des forces progressives, progressistes, excusez-moi, nou di, piske nou tout ap di menm bagay, Fòk gon kote pou ke nou tout rejwenn. Sa se klè. Ebyen, se nan sans sa nou mete kanpe. Sinon nou tout ap pèdi. Vwala. Nou mete kanpe table de mobilisation de l'opposition progressiste. Bon, sa se yon etap. Donk sa se yon premyè, se yon premyè etap li ye. La pwochèn etap sa l ap ye? Donk, pou, tande, etap la li klè. Pandan ke nou kapab di n ap goumen pou nou kreye rapò de fòs la, sepandan fòk nou travay tou, m kapab di o pli wo nivo pou nou prepare altènativ la. Paske li klè, sa k rive 6, 7 jiyè 2020 an, e 21, eskize mwa, nou pa ta swete ke li rive jounen jodi a la. Li klè ke Ariel Henry, c'est du passé. Jodi a la, nous sommes dans un vide. Dans un vide parce que Ariel Henry pa genyen, m kapab di, okenn kondisyon legal pou ke li rete nan tèt pouvwa la. Ok? E li pa lejitim egalman. Ok? Donk, nou konnen ke se de fòs, ok, avèk lajan peyi a, li kenbe yon seri de eleman de lapolis, avèk sèten bandi ki kenbe l nan primati a. Ok? Ariel Henry se yon iritan li ye pou le moman. Ok? Donk, nou menm deja. Menm si l ta rele nou jodi a la, nou pa nan li menm. Non, men a ki kalite Ariel Henry pral rele nou? Ariel pa gen okenn kalite. Ok? Ariel pa gen okenn kalite. Men konsa pral annik rete li ba n pouvwa a? A un certain moment, a un certain moment, nou ka di, e suivan e akò 11 septanm e akò 21 septanm 2022, li te bay tèt li yon sètèn legalite, yon sètèn lejitimite. Men il est clair, se pa nou menm ki t al siyen akò avèk Ariel, se angajman li te pran, l al pibliye akò l lan Moniteur, dans le journal officiel ki di klèman ke manda l fini 7 fevriye 2024. Wi, men de fèt, li, Donk sa pa angaje nou. Li la toujou aprè 7 fevriye. Il est là de fait. Il est là de fait. Wi. Donk mentnan nou di n ap miltipliye les démarches, non sèlman o nivo de la mobilisation et au niveau de consensus, au niveau de consultation avec diferan sektè, Entènasyonal pou ke nou arive. Fò nou klè, fò nou klè. Tande byen, nou pa ka nye, nou pa ka nye le poids de l'international dans la situation actuelle. Ok, paske. Afè nèg ap vin di yo pa nan pale a blan. Ou louko. Afè nèg ap vin di m pa nan pale a blan. M pa nan bagay sa. Wè, depi ou vin nan maten deba la, vin klè. Ya vin klè. Non, nou klè. Paske jounen jodi a nou sòm un pays occupé. Mèt Level banm salye w. Mèsi. Mèsi. Donk, Louko, alò mèsi pou envitasyon sa e m ap pwofite salye ou. M ap pwofite salye Ezayi e m ap di nou mesye felisitasyon paske m wè nou kenbe e revandikasyon peyi a donk an vi. E m salye kamarad la ki se yon Bato, kamarad Bato Junior. E mwen menm mwen vini la e nan yon premye tan pou ke nou pote de klarifikasyon sou sètèn kesyon ki pou itil popilasyon an jodi a. Mwen menm, Mèt Evel Fanfan, antanke avoka BSAP, antanke avoka e gwoup ki sanse, anpil nan gwoup ki nan lari a, gen anpil eleman, m te kapab di, denfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan ke peyi a bezwen konnen e jodi a. Wi, absoliman. Donk, m tande deklarasyon, m tande diskisyon ke nou gen la, men youn nan eleman fondamantal, fò nou pa pran nan strateji du pouvoir et dans la stratégie de l'international, à savoir, plis yo divize nou, plis yo kenbe nou nan yon retorik de ti gwoup, ti gwoup, ti gwoup, ti gwoup. Si m di w jodi a la, ki kantite moun k ap rele w, k ap di w ke blan an pral mete l o pouvwa demen maten. Sa, je vous le dis, c'est une stratégie de la communauté internationale pou nou pa mete n ansanm. Klè. Tande byen wi. Donk si y ap ba Louko pouvwa, y ap bay Ezayi l premyèman, Louko vin yon rival otomatik de Ezayi. Donk ou pa ka mete w avè l. Yo di y ap ba Bato l, yo di y ap ba Mèt Fanfan l, yo di y ap ba Anri l, yo di y ap bay Pòl li. Donk mwen m panse ke se ekstrèmeman enpòtan kòm eleman nan klas politik la, absoliman, se sa k ap fèt la jodi a. Paske gen yon evidans, se ke m dakò avèk kamarad Bato quand il dit que mesye Ariel est du passé, et c'est vrai. Ariel, Ariel c'est du passé, m pa konn si n te timoun andeyò, se tankou yon mango ki mur, li soti nan bagay la, epi gon branch ki koke l. E m pral di popilasyon ki branch sa ki koke l la. Se sa m sot di la. C'est l'incompréhension de la classe politique. C'est l'incompréhension. Se, alò, lenkonpreyansyon, se li ki pral bay divizyon an, ou aparans de divizyon an. Paske gen yon retorik ke entènasyonal la chita sou li. Se kisa? Li di, nou pa gen akò, nou pa gen antant, nou pa gen konsansis, nou pa gen altènativ. Se fo! L'alternative aujourd'hui est claire. Le retour à un bicamérisme, donc, du pouvoir. Li klè, pou nou gon moun nan palè a, yon moun nan primati la. Donk, e yo defini deja, yo defini le profil de 2 moun sa yo deja. Se yon moun ki pa t nan vòlè, ki pa t nan gang, ki pa t nan kòripsyon. Donk, pwoblèm nan rezoud deja. E kiyès ki di l? Nou pral nan kou kasasyon tou. Wi, men la ou nan kesyon, la m pa vle rantre nan detay sa, paske ke nou tounen avèk egzekitif la, e prezidans lan, e avèk oubyen yon inik, oubyen li ta gen 3 moun ladan l, sa c'est un détail. Men ce qui importe aujourd'hui, gen yon fèy de wout ki klè e ke tout moun k ap pale la yo klè sou li. Quelle est cette feuille de route? 1, c'est un retour à l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire de la République. Correct. Li pa anpil bagay, non? Deuxièmement, le retour à l'ordre constitutionnel. Nou konnen kòman pou nou fè l, pase pa les élections, et cetera, et cetera. Le retour à sa m te kapab rele l'économie nationale. Se 3 pwen li ye. E fò n ta priyorize la moralité tou. Wi, men lè w di retour à l'autorité de l'État, se kisa li ye? Se l'autorité de manière transversale. Correct. Men mentnan, mwen gen yon konsèy pou kamarad du secteur politique. Fò nou sispann jwe mètdam nan. Paske talè a m tande n ap pale de pati, n ap pale. M panse genyen yon dekantasyon ki dwe fèt jodi a. E popilasyon, m ap di nou, fè dekantasyon an. Tout moun ou wè k ap fè mètdam la, k ap fè ti mètdam, vire m tounen, mwen la, m pa la, bagay. Jodi a, pèp ayisyen bezwen wè tout kò w. Kòrèk, kòrèk. Se oubyen. Swa w la. Se oubyen w nan kan pèp la. Swa w sa oubyen w pa sa. Se oubyen ke w nan kan pèp la, sa vle di ke ou pa nan kesyon Ariel Henry a, ou pa nan kesyon kenbe minis pou nan men Ariel Henry, ou pa nan kesyon kenbe direktè jeneral de Ariel Henry, se ekstrèmeman enpòtan. Ou pa ka kenbe ministè Ariel Henry pou ap di moun nan kan pèp la. Kòrèk. Non men li klè, li klè, li klè paske jounen jodi a la nan sitiyasyon ke nou ye a la, pa gen woule m debò. Pa gen woule m debò ankò. Pa ka gen woule m debò la. Pa ka gen bagay sa la. Donk sa vle di ou pa ka dans le pouvoir et dans l'opposition an menm tan. Non, ou pa kapab, ou pa kapab, ou pa kapab. Donk nou menm, m kapab di o nivo de FND, nou afirme nou, li klè ke nou menm, depi lè Ariel monte a e avan menm Ariel Henry, nou di nou pozisyone nou dans l'opposition. Kòrèk, kòrèk. E ojoudwi ankò, o nivo de la koalisyon, se pozisyon sa ke nou menm nou afirme. Ok? Donk, m vle pote yon presizyon pou Mèt Level Fanfan. Se ke m panse se Evel, E V E L. Tout tan pou nou mete yon L devan non. Se Evel. Evel Fanfan. Donk, presizyon se ke jounen jodi a la li klè. Paske si n ale, m kwè w se avoka, si n ap pale de presedans istorik, li klè ke a chak fwa ke nou nan sitiyasyon sa yo, se la Cour de cassation ki sèvi nou de ranpa. Paske, jounen jodi a la, menm si Cour de cassation, kèlkeswa feblès ke l genyen, li rete sèl enstitisyon ki jodi a la avèk, ou pran Cour supérieure des comptes, ki plizoumwen kanpe. Wè, ki kanpe. Donk, nou konnen ke gen de moun ladann ki se mal nome yo ye. Men fòk nou ale pou nou chèche à l'intérieur de la Cour de cassation ki jij parmi lesquels qui ont été bien nommés. Ok? Et parmi ces juges, n ap gade, n ap defini pwofil yo, n ap defini kritè pou nou wè ki jij ki ka jwe wòl de prezidan. Paske 89, 90, m kapab di pou n te reyalize la première élection démocratique de ce pays, se nan Cour de cassation avèk Pascal Ertha Trouillot. Ok? E si nou pran resaman 2004, il y a 19 ans de cela, ok, se avèk Maître Boniface Alexandre, se te à la Cour de cassation. Li gon istwa, ok? Pa de pwoblèm. E n ap prale nan lari a avèk toupatou. E Louko, nou salye w, nou salye tout entènot nou yo k ap tande nou. E la nou an dirèk avèk Guerline Morissette, se pòt pawòl lari a. Guerline, ou an dirèk sou Maten Deba. Ok, m ap salye tout pèp ayisyen e m ap salye, kòman, Louko Désir, kòman w ye? Nou la, nou la, nou la Guerline, kòman w ye? Nou la, nou la, nou la, ou konnen. N ap lite. Anfòm. Gelin, di nou non, ou an dirèk sou Matin Débat, nou wè kout bal ap sote Kafou, kout bal ap sote Lapèn, epi otorite Ariel Henry deside fè eleksyon, e kanaval. Bon, pa gen kanaval, pa gen kanaval, nou wè sa, pa gen kanaval. Sa vle di se yon sanblan y ap fè. Se yon sanblan, pa gen kanaval vrèman. Paske nan sa nou ye la, bagay yo envivab, pa gen kanaval la. Yo ka fè sanblan, men pa gen kanaval ditou, paske nan pou sa yo ye, nan pou sa peyi a ye la, yo te ka fè yon lòt bagay. Paske pa gen, nou pa gen lopital, pa gen wout, fatra, epi nèg a zam ap teworize yon popilasyon. Fò yo fè yon bagay ki pi serye pase sa, paske nou p ap ka kite yon peyi konsa, paske pa gen anbyans la. Nou pa ka nan anbyans. Men nou wè pèp la li menm deside ap danse kanaval la anba flanm solèy cho a wi. Non, sa e pa pèp. Nou tout konn kanaval kòman kanaval konn ye. Sa e moun ki nan anviwon yo la, kòmsi k ap defoule yo. Nou konn kanaval. Tout Ayisyen konn kòman kanaval konn fèt. Pa gen pèp la. Pa gen pèp. E si w ta gon mesaj w ap voye bay pouvwa, bay PM Ariel Henry, se ki sa li ye? Bon, PM Ariel Henry li menm pou l kite pouvwa a, paske nou menm nou about, nou pa ka, sa pral fè PM nan gen 3 zan l ap fonksyone. Bon, lè w ap gade, ou wè eta lopital jeneral la, e te ke yo di yon gran chirijyen li ye, w ap gade eta lopital jeneral, se tris. Nou p ap ka fonksyone ansanm avèk gouvènman sa, paske li pi mal, li pi mal, bagay yo vin pi rèd. Lekòl la, bon, sistèm edikatif la sanse kraze, nan jan m ap gade la, paske si gen 3 semèn lekòl pa ouvè, e nou wè premye peryòd la, e dezyèm peryòd la, eskize, ki pral kòmanse, bon, kisa timoun nan pral remèt nan fè egzamen? Bagay yo pa bon, bagay yo pa bon, bagay yo pa bon, bagay yo p ap fonksyone anndan peyi a. Mèsi anpil. Antouka, pòtpawòl. Ok, dakò Louko, e mèsi anpil pou. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, dakò. Dakò, anfòm. Alò, nou, on minit, wi, mesye, paske gen Petit Goâve k ap rele nou la rapid. E Guito Mathieu. Ann ale, e, Mèt Guito, kòman w ye? Ebyen, Louko, nou la, n ap kenbe, etandone ke nou te anonse manif lan, jisteman, nou gen avèk nou youn nan chèf de fil mouvman de pwotestasyon a Petit Goâve, se aktyèlman se seremoni k ap fèt, nan yon ti tan ankò, manifestasyon an pral pran lari. Jisteman, nou gen avèk nou Admirable pou sou Maten Deba. N ap salye tout oditè, tout oditris radyo Maten Deba. N ap salye Louko Désir, Pierre Martin Tatout, Esaïe César. Donk, mwen menm, mwen se youn nan fan enkondisyonèl radyo sa a, paske m toujou branche. E jodi an, nou ap mobilize nan Tigwav pou nou desann lari a. Aktyèlman la, se seremoni, pèp la mobilize nan tout 4 kwen vil la, nan tout 4 kwen seksyon kominal, pou ke nou al desann lari an pou nou eksprime ralbòl nou pa rapò avèk gouvèneman sinik Ariel Henry a. Donk, Louko, n ap viv nan yon sitiyasyon kote ke pèsonn moun pa ka viv nan peyi sa a, aktyèlman kote n ap pale la. Pèsonn pa ka viv nan peyi a. Li trè konplike. Pèsonn moun pa ka viv anndan peyi a. Nou pa ka vwayaje anlè, nou pa ka vwayaje atè, nou pa ka vwayaje sou dlo, kote tout peyi a gangle. Donk, nou konnen ke gon akò 21 desanm 2022 ki te mete Ariel Henry kote l ye a, jounen jodi a, akò sa a li kadik. Li kadik. Se sa k fè, kounye a nou menm nan Tigwav, nou p ap mande Ariel Henry pou l demisyone paske nou pa konnen Ariel Henry se premye minis li ye ankò. Donk, nou pwofite espas sa a pou nou lanse yon apèl bay pati politik bidon yo, pou nou di yo fè atansyon avèk moun ki pral konpoze anba tab avèk Ariel Henry, kòmkwa pou yo mete yon lòt vye akò demonyak pou yo kenbe Ariel Henry la. Nou di yo atansyon, paske pèp la, l ap swiv yo, e lè sa a, nou si ke popilasyon an p ap rete gade moun sa yo. Donk, batay nou menm n ap mennen an, se yon batay pou byennèt. Se pa yon batay chache manje, se yon batay pou le bien-être collectif haïtien n ap revandike. Kote ke sistèm sa a, depi 220 lane, sistèm sa a mete 2 pye l sou kou nou, kote ke nou pa ka viv. Y ap pote nou nan branka, y ap tiye nou, n ap viv dan dè kondisyon efwayimèn. Ebyen, fwa sa a, nou di si nou pa revòlte, sèke nou pa moun. Ebyen, nou revòlte e nou kanpe pou tout bon. Fwa sa a, se pou Ariel Henry, fè yon jès, paske se yon granmoun li ye, fas li bay laba deja. Se pou l fè yon jès pou li etire kò l nan espas kote l ye a. Se vre nou pa rekonèt li kòm premye minis de dwa, men de fèt se li menm ki la a. Nou mande l pou l retire kò l, pou l bay destine peyi a, pou l bay destine peyi a avèk de lòt moun pou nou konstwi yon lòt Leta, yon Leta ki pran an kont la revandikasyon popilè pou ke popilasyon sa a li rale yon souf ki ap patoje nan labou, k ap patoje nan kras depi aprè lendepandans. Se sa nou menm n ap reklame jounen jodi a. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Nou pral desann lari an la a, kote ke se dè milye moun, dè milye e dè santèn moun ki desann nan lari a pou eksprime ralbòl yo. Nou di w mèsi. Mèsi anpil. Bon, se te donk Guito Mathieu, korespondan nou donk depi Petit Goâve. Donk manifestasyon ki pral derape toutalè donk a Petit Goâve. E le senatè Moïse Jean Charles fèk anonse talè a nan emisyon Maten Deba ke gen manifestasyon donk ki pral kòmanse toutalè. Donk y ap reyini anba pon Kafou Rezistans. Kafou Rezistans, wi. Wi, Alezi. Te gen yon eleman ke kamarad Bato avanse toutalè. Men m ap konseye nou a la prudence, à ne pas répéter les erreurs du passé. E kòmsi sa m rele la contradiction structurelle. E kòmsi nou tout dakò sou menm bagay la, men nou an kontradiksyon. E sa k fè talè lè m t ap entèveni lan, mwen te evite e ke ale nan yon sans kòmsi m opoze a yon lòt sans. An nou fè bagay la de manière large. Jodi a pèp ayisyen an dakò fò nou retounen avèk yon bikameral. Pwen. Klè, klè, klè. Kounye a, ke li ta 3 manm, ke l ta yon manm inik, sa se yon lòt kesyon. Paske lè kounye la ou fonse nan kesyon kou de kasasyon an, yo gen dwa pran w tankou yon moun k ap oryante, ap oryante bagay la pou de kasasyon, alò ke se pa sa l ta ye. Donk, m panse fò nou pi estratejik nan eleman. Li ka yon konsèy prezidansyèl tou. Ou li ka yon konsèy prezidansyèl. Fò m pote yon presizyon avèk Mèt Evel. Wi, alezi. Donk, men m panse, mwen di nou, fè trè atansyon avèk sa. Avèk langay di pase ki afebli, ki afebli nou de manyè entèn. Gen de kesyon n a diskite yo entèn. Popilasyon an jodi a, sa ki enpòtan pou li jodi a, se debarase kesyon Ariel la. Kesyon estratejik yo n a diskite yo nan reyinyon entèn, nan tab de negosyasyon. Pa voye de eleman amalgam bay pèp la. Paske anpil dèfwa tou pèp la pa vin jwenn nou, paske nan diskisyon yo nou voye dè eleman amalgam. Ban m montre w yon eleman pa egzanp. Ban m montre w yon eleman pa egzanp. Lè nou di nèg a zam, nèg a zam mete moun deyò, m sot tande kamarad la di sa. Men se yon eleman de lengaj pou nou chanje jodi a wi. Se pa nèg a zam yo ki mete moun yo deyò nan katye yo. Se ce pouvoir en place k ap mennen yon politik pou l rete o pouvwa, e kòm li pa gen lejitimite e li pa gen fòs nan peyi a pou kenbe l, sèl e inik strateji ke l ap itilize, se moun ki gen zam nan men yo. Pou anpeche moun yo soti? Egzakteman. Donk kounye la, moun ki gen zam nan men l lan vin yon moun o sèvis di pouvwa. E jodi a yo pa fè l an kachèt. Paske lè w di moun a zam nan, li pa rezoud pwoblèm nan. Donk jodi a se mesye Ariel Henry avèk gouvènman l lan, avèk de awousa nan politik la, k ap itilize, m te kapab di, des victimes de la société. Des jenn fanm avèk des jenn gason ki te dwe nan inivèsite, nan lekòl pwofesyonèl, ki pou ap aprann medsin, ki pou ap aprann avoka, ki pou ap aprann. Ebyen yo itilize moun sa yo jodi a, yo met zam nan men yo kont moun ki sanble avè l la, kont moun ki se matant li, marenn li, tant li, frè l, kouzen l, sè l nan katye popilè yo. Donk fò nou fè trè atansyon avèk eleman de langaj sa yo lòske n ap pale, pou ke jodi a nou pa vin di se nèg a zam. La kesyon est claire aujourd'hui. Se ce gouvernement ki pa gen ni lejitimite, ni otorite, ni pouvwa e ki pa gen okenn kad, ni nòmatif, ni de konsansis ki kenbe l la. Alò, Mèt Level Fanfan, m ta renmen pote yon presizyon pou ou mon frè. M panse ke se le contraire qui est contradictoire. Paske depi 3 zan, depi m kapab di 31 mwa Ariel o pouvwa la, nou fè yon seri de erreur stratégique. Kote ke n ap di, il fut un, m ap pran an janvye 2022, nou te arive jwenn yon akò, te gen pen avèk Montana pou te mete yon konsèy. Yo te di konsèy ap konpoze de 5 manb, reprezantan de plizyè sektè. Sa n'a pas marché. E resaman caricom vini avèk 7 pwopozisyon, un conseil de 5 membres. E nou wè kòman sa fini. M panse ke, m panse ke se sèl enbesil, moun fou, ki pa chanje. Bondye li menm, de par sa nature, li menm, son Dye li menm, e li pa kapab, e li pa ka chanje. Ok, men nou menm antanke lòm k ap viv, fòk nou gen kapasite, lè nou yon bagay pa mache, pou nou menm chèche kisa k fè l pa mache. Alò, Mèt Fanfan, li menm li di nou ke, anfèt, li M ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Non, m konprann, m konprann. M ap vini. Non, on a dit, ekoute, talè, non, non, m ap vini. Non, pa sa m di, non, m di se le kontrè. M ap di estratejikman e klè. M pa nan kontradiksyon mwen. Se ke il y a un congrès qui a été organisé par un groupe ki rele MLA. Ce groupe-là, de concert avec un ensemble d'organisations en Haïti k ap goumen. Yo òganize, yo analize 7 pwopozisyon ki te fèt, de 7 akò. E nan 7 pwopozisyon ki te fèt la, yo jwenn ke gen des éléments ki konkòdan, des éléments ki diskòdan. Eleman ki konkòdan yo, se ke a 80 pousan tout moun dakò fòk gon egzekitif bisefal. Tout moun dakò sa. Tout moun dakò sa. Se la m ye. Epi yo jwenn ankò, anndan tout akò sa yo, lè yo analize yo, yo wè 63 pousan de akò yo di fòk yo ale a la kou de kasasyon. Ok? Fòk yo ale a la kou de kasasyon. Ebyen, yo òganize yon kongrè. Kongrè a fèt virtyèl e prezansyèl, sètadi li fèt ibrid. Ebyen, nan rezolisyon kongrè a, li sòti, li di ke nou prale nan kou de kasasyon e nou menm o nivo FND, nou te travay ansanm avè yo e nou di klèman nou prale chèche yon prezidan a la kou de kasasyon. Ok? Paske jounen jodi a la, si Ariel tonbe jounen jodi a la, m kapab di se paske tout kontradiksyon sa ki fè Ariel poko ale. Men, di moman ke, m pral ba w, di moman ke nou. Ki delè nou bay tèt nou? Non, men, tande byen, delè a sa l ye. Se ke, se ke jounen jodi a la, ansanm dòganizasyon sa yo. Nou fè l deja, wi, nou fè l deja, wi. Non. Nou pase yon pakèt tan. Wi, men, le pwoblèm se ke, le problème qui se pose, il n'était pas clair. Aujourd'hui, nou di, nous revenons à la constitution de 1987, ki te sèvi altènativ a chak fwa ke nou nan sitiyasyon sa, pou ke se a la Cour de cassation ke nou jwenn yon prezidan. Sa li klè. E sa fè ke nou pa mande Ariel demisyone. Nou, nou sommes clairs, une fois que, une fois que nou arive deziye le président à la Cour de cassation, et ce président ainsi installé, ebyen, nou pral chache yon premye minis de consensus. Kote ke tout sektè yo, nou pral mete sur pied un mécanisme permettant de désigner un premier ministre, epi nou pa bezwen mande Ariel pou l ale. Donk se sa. M pral retounen, m pral retounen paske m pa vle voye okenn sinyal de amalgam, de konfizyon bay popilasyon an jodi a ki deja nan twòp konfizyon. Jodi a gen yon mal komen ki idantifye l ki rele Ariel Henry avèk yon gouvèneman ki pase 3 zan nan tèt yon pouvwa ki konsolide atravè yon kontra densekirite. Donk jodi a pèp la rive nan yon bout, li fè anpil konsta e li di fò nou debarase nou de sa. E pou le fè, gen yon apèl a entèlijans nou pou nou itilize matyè griz nou pou nou evite repete les erreurs du passé. Mentnan kòman pou nou fè l? Mwen konseye nou, mwen di nan mikwo radyo e televizyon sa ki se premye televizyon ki ban m lapawòl nan peyi a. Sa merite yon kout klòch wi Louko. Tele Eclair se premye televizyon ki ban m pawòl nan Pòtoprens. Mwen fè nou, mwen fè nou sonje sa. Donk, e, mwen di nou, an nou itilize entèlijans nou. Gen de kesyon ki pa bezwen vin diskite la. L ap diskite nan gwoup pou nou rive jwenn antant lan. Donk, jodi a, nou menm lidè ki devan yo, fò nou montre ke nou gen sifizamman entèlijans e kapasite pou nou ka jwe nan kontradiksyon ki devan nou la. Se sa m di. Donk, n ap pale menm pawòl, sòf ke mwen di, m pa vin nan yon mikwo la pou m vin diskite yon detay. Paske jodi a, detay la ka bloke le prensipal. Se la m ye. Donk, mwen menm, poukisa mwen vini la a, Louko, jodi a, mwen vini dabò pou kesyon sa ki rive les 14 agents de BSAP le mercredi 7 février. Ah, se 14 ajan yo asasine? 14. M ap eksplike. Genyen yon bakòp ki te gen 14 ajan BSAP ladan. Ok. Ki t ap desann, soti Tomasen, k ap desann trankilman. Te gen yon gètapan, yon anbiskad ke yo te tann pou ajan yo. Ok. E m ta renmen ou mete yon presizyon pou nou. Èske Guy Philippe te la? Li te, yo te dèyè. Te gen yon lòt delegasyon ki dèyè. Ok. Guy Philippe te ladan l? Li te nan delegasyon sa a jis dèyè. Ok. Donk, lòske anbiskad, lèske yo rive devan, genyen, selon enfòmasyon dè moun, paske gen plizyè ankèt ki kòmanse la, m pral eksplike nou sa pi devan. Ok. Kote ke te gen anviwon 4 machin, te gen 2 machin, e yon Cherokee, yon pick-up e 2 machin lapolis ki sènen moun yo. Donk se te yon anbiskad. Wi, an bòn e di fòm. An bòn e di fòm. E kontrèman a sa Esaïe t ap di talè a, e ke lè yo pran w nan anbiskad, menm les plus grands soldats du monde, se yon anbiskad. Wi, se klè, se klè, se klè. On gètapan. Donk, nèg la ouvri machin li, epi sa w tande se ta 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 ta, yo kòmanse tire sou ou. Donk, ou pa gen anyen ke w ka fè. Ou pa kapab pran. Pa gen anyen ou ka fè. Donk, sa ki rive, se ke nan 14 moun ki te nan machin sa a, nèg yo tiye 5 ladan yo. Ok. Genyen youn ladan yo ki se yon dam, li menm li pa pran bal, nèg yo ba l 17 katouch men l pa pèse. Donk nou an Ayiti, nou, wi, wi, wi. Ah wi? Li pa pèse, wi, wi. 17 katouch yo tire sou li. 17 katouch, wi. Kòman dam sa rele? E li rele Linda. Linda, ok. Men an nou kite sa la, e antre parantèz. Li son sòlda de BSAP? Wi. Ok. Genyen 8 ladan yo. Kote li? Ki, li la, li la. Gen 8, li la, li arete l, li nan DCPJ. Ah, ok, dakò. Ok. Gen 8 ladan yo ki fè estrateji militè e yo eseye sove, men yo blese. Ok. Gen youn ladan yo ki pa t ko fin mouri, misye tou, misye pa pèse. Nèg yo tiye misye a kout kouto. E sa m ap di la, nou gen prèv yo. Avèk kout kouto nan gòj, wi, a kouto, pwaya, yo fin acheve misye. Donk. Mèt Level François di a grav, wi. Men, mesye, men, petèt ke nou pa konprann nan, anfas ki pouvwa ke ou ye la. E sa montre jodi a, Sa se bagay ki te ka fèt sou Duvalier tou piti. Wi, men se anpil nan moun ki te konn ap kritike Duvalier jodi a ka egzekite mòd de eleman teworis sa yo. Donk, kisa ki pral rive par la suite? Rès yo. Kounye la, rès mesye yo. Alò, e genyen 7 ladan yo ki pòte disparu paske mesye yo, yo te kòmanse pouswiv yo nan AGA, kote yo ale. Donk, nou genyen ladan yo nan 8 ki sanse te pòte disparu a, gen youn ke nou ki rantre an kontak avèk dirijan yo. Gen 7 ladan yo pandan n ap pale la, nou pa konnen èske yo egzekite yo nan AGA ou èske, kisa yo fè avèk yo. Donk, la sitiyasyon se kisa? Gen 2 lòt ajan ke ou tande y arete ki te nan komisarya Petyonvil ke yo voye nan DCPJ. Sa se 2 lòt ajan ki sòti Pòtoprens ki pral nan lye travay yo. Nan Keskòf. Ah bon? Nan Keskòf? Wi. Ok. Ki t ap monte yo menm? K ap monte yo menm. Ok. Yo pa t an direksyon de Pòtoprens. Yo sou moto, yo atache nan fò, ki bò sa sa ye? Fò Jak. Fò Jak, Y ap monte nan travay yo. Kòm yo te an inifòm, lapolis la pran yo, yo bastone yo, yo tòtire yo, yo imilye yo. E nan plan mesye yo, se te fè menm bagay la, se te elimine yo. Donk o final yo arete yo oubyen yo kite yo ale? O final, yo arete yo e yo fè yon sèl gwoup avèk yo. Brèf, men te gen plizyè tantativ ki te fèt pou te pran nèg yo pou te egzekite yo. Men gen de demach ki te deja fèt pou te montre mesye yo nou konnen ke moun sa yo la. Donk, par devant cette situation ke nou sot di la, insupportable, ignoble, crapuleuse, tout jan nou kapab kalifye cette situation, ebyen mentnan, les parents, donk yo konstitiye des cabinets d'avocats, pami yo mwen nan youn nan kabinè davoka ke yo konstitiye, ki dans un premier temps pote yon plent au cabinet d'instruction, donk kont les auteurs. co-auteur et complice de actes de massacre, de torture, yo koupe tèt nèg yo, gen mesye yo koupe ponyèt yo, e yo jete yo nan, nou konnen sa deja, nan fòs komin. E ke mè Petyonvil la di se komisè gouvènman ki te ba l lòd pou l te fè sa. Men gon dokiman la n ap analize, paske bagay la trè kontradiktwa. Li pa konnen se yon jij de pè. Li trè kontradiktwa. E pa komisè gouvènman, li trè kontradiktwa, paske li di ke li gen yon lòd komisè gouvènman nan men l. Donk, men kòm kounye a n ap fè de demach, nou prale. Mentnan, nou pote yon plent o kabinè denstriksyon. Poukisa nou pote yon plent o kabinè denstriksyon? Se paske nou pa t vle pran chans depoze l o pakè. Kont kiyès? Kont kiyès? E alò, se kont dabò l'ensemble des responsables du commissariat de Pétion-Ville. E lansanm, m ap pale ansanm, responsab e polisye ki te atache nan komisarya sa. Donk, chak moun kapab vin di, donk, èske yo te la jou sa, etsetera, nivo de responsabilite yo. Dezyèmman, kont lansanm responsab e polisye ki atache nan komisarya Tomasen. Tomasen. Kont lansanm des membres de ce gouvernement. Poukisa Tomasen? Wi, paske se la, se nan sou komisarya sa a, se la operasyon sa se fèt. Ok. Kont l'ensemble du gouvernement. E la fò nou fè, fò nou konprann trè byen. Et le maire de Pétion-Ville? Le maire de Pétion-Ville. Le maire, se m ap rive. Lè nou di kont l'ensemble du gouvernement. Le commissaire du gouvernement. Kont l'ensemble du gouvernement, fò nou konprann trè byen. E ke mesye ki la yo, yo pa konprann la marche du monde jodi a la. Ou gen dwa fè vagabondaj. Ou gen dwa fè sa, ou gen dwa voye asasine moun. Men pwoblèm nan se ke nèg isi pa pran leson. Non, men egzakteman, yo pa pran leson. Donk, mentnan, nou pote l kont l'ensemble du gouvernement. Nou pote l kont l'ensemble de CSPN nan. Ok? Ki gen ladan l premye minis lan, ki gen ladan l minis jistis la, ki gen ladan l minis enteryè, ki gen ladan l direktè jeneral lapolis la, kont yon ansanm de moun. E nou pote l kont le conseil intérimaire de Pétion-Ville e osi nou pote l kont tout lòt moun jeneralman kèlkonk ki ta patisipe de prè e ou de lwen donk nan masak krapile sa. Men mentnan gen yon eleman ki ekstrèmeman enpòtan pou popilasyon an konprann. Paske m wè ke anpil moun ap afole yo, mwen menm pou mwen, ou wè sa Ariel fè avèk Bsap yo? E kòmsi l siyen prizon l. E sa, wi. Mesye Ariel Henry siyen prizon l. Se de sitwayen k ap Tande byen. itil peyi a, k ap bay peyi a sèvis. Kisa w repwoche a Jean Bsap yo? Louko, m pral voye yon dokiman ba ou la paske deja nou te sezi OPC kòm la sèl enstitisyon nasyonal ki gen yon atribisyon pou l pwoteje le sitwayen. E kant le sitwayen è viktim, li la pou l egzije reparasyon. E deja, genyen yon lèt ke li egzije yon ankèt endepandant sou kesyon sa. E m ap di nou ke gen 3 lèt ki deja voye ale la, bay ekspè endepandan Nasyonzini lan, bay Ho Komisarya Nasyonzini an, nou sezi, yo sezi de la kesyon. E pandan m ap pale avèk nou la, m ap pale de Paul, Paul Mouillé, ki se prezidan Amnesty International, ki deja, Claude Mouillé, pa Paul, Claude Mouillé, ki deja sezi, a wi, ki deja sezi de la kesyon, e nou mande yon delegasyon ki pou vini an Ayiti pou nou mennen ankèt sou bagay sa. E ke pou otè, konplis e ko-otè yo, yo idantifye yo e yo peye pou zak krapile sa ke yo fè sou ajan BSAP yo, ki se de fonksyonè de Leta. Wi, men èske si gouvènman di w ke yo te revoke badj BSAP yo, e ajan BSAP yo, epi yo di w ke yo pa rekonèt kò sa, pou yo menm se te yon kò ilegal. Bon, men la, ekoute, ekoute. Non, sa trè enpòtan. Se tou senp, se tou senp, zanmi. Men ekoute. Revoke badj la pa di ou pa anplwaye de Leta ankò. Gon pwosedi pou pa anplwaye de Leta. Il y a une procédure. Lè w se anplwaye de Leta, ou kouvri pa lwa de la fonksyon piblik. Absoliman. 17 me 2005. Se sa l ye. 17 me 2005. Ou konprann? Yon gouvènman pa ka annik di li revoke badj epi sa ou pa anplwaye ankò, non, zanmi m. E mwen, mwen twouve sa regretab. Sa trè enpòtan. Wi, trè byen. Mwen pral eksplike w li la. Ekoute, Louko. La logique est universelle. An nou konprann. An nou ta pran ke moun yo pa ta ditou ajan BSAP. Ajan BSAP, trè byen. Se kanmenm avan tou. Sitwayen. Donk, an nou pran kounye la, yo ta de zimen, yo ta moun, yo ta de sitwayen, menm lòske yo pa ta de sitwayen ayisyen. Ou ka fè yo sa? Non, se klè, se klè. Ou pa ka di se afwontman avèk lapolis, pa gon polisye ki sòti blese, ok, pa gen anyen, Mèsi. Ok, donk ou pa ka di sa. Il y a une rhétorique rétrograde ke m tande de yon gran entèlektyèl. Men anfèt, zak sa, se lapolis oubyen se lòt moun? Non, c'est d'abord le gouvernement. C'est d'abord du gouvernement. Parce que, écoutez, lorsque le maire intérimaire de Pétionville, dans sa déclaration, affirmé ke li aji d'une réquisition ou sur une réquisition du gouvernement par l'entremise, par le biais, par le biais, tande wi, par le biais du commissaire du gouvernement. Hein? Ah, ok, sa se. Sa se òd la. Ah, se òd la, ok. Sa se òd la. Trè byen. Donk, w ap wè, w ap tande pakè a di w ke li pa t bay òd, alò ke nou genyen dokiman sa a. Ok. E lòske mesye ap fè yon èv, li bliye ke èv la ka tounen kont li. Wi, l ap tounen kont li. Donk, sa vle di ke tout dokiman sa yo, kòman le parquet de Port-au-Prince, kòman Maître Edner Guillaume, ke m konnen se yon entèlektyèl, se yon moun ki konnen. Ah, misye se yon entèlektyèl? Wi, se yon moun ki konnen. Ah, pou jan misye t ap masakre dizay, misye t ap masakre dizay devan pakè a. Non, fò n pa nan retorik, Nou pa nan retorik pa w la. Ah non, mwen rekonèt se yon entèlektyèl. Fè trè atansyon. Mwen rekonèt se yon entèlektyèl. Wi, mèt Level. Fò n trè pridan avèk entèlektyèl yo. Konfrè, konfrè. Trè pridan avèk entèlektyèl yo. Konfrè, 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 konfrè. Ah, trè byen. Ah, trè byen. Donk, mwen menm, se pa paske nèg la fè yon bagay ki pa bon pou m pa rekonèt ke se yon moun k al lekòl, li konn li. Li konn li. Donk, lòske l ekri sa l ekri la, l konnen sa l ekri a. Trè byen. Donk, lòske pou di m ke se paske yo te endwi w an erè ke lapolis di w se yon bann bandi, donk an fonksyon de kisa yo di w se yon bann bandi a? Donk kounye la, ou tou bònman, san okenn pwosedi, ou deside bay yon òd, lage yo nan twou a, koupe kou yo, koupe zòrèy yo, koupe ponyèt yo, koupe pye yo. Qu'est-ce que ça veut dire? Donk, mentnan gen yon kesyon ki ekstrèmeman enpòtant, paske la kesyon de Bsap jodi a li janbe fwontyè deja. E maten an, ban m ba nou enfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan. Enfòmasyon. Mwen jwenn yon apèl dèzetazini, paske nèg isi gen yon referans yo pè blan. Ok. Alò, Etazini an vas, ou konnen se. Wi, non, non. Lè w di dèzetazini. De DC. Depi m di DC, se Washington. DC. Washington DC. Yo bezwen konnen klè, èske efektivman paran yo la e gon plent ki pote. Alò, e Washington nan chaje moun tou, wi. Wi, non, men la m ap pale w. Se yon moun ki byen plase. Se Mèt Evel Fanfan k ap pale avèk ou la. Alezi, alezi, alezi. Tout moun konnen m nan peyi a. Alezi, alezi. Yo konn pozisyon m. Alezi. M se yon moun m pa egzèse anyen de megalomani, de foli, de rans. E li di, yo vle gen dokiman sa yo. E gen de demach k ap fèt pandan m ap pale avèk ou la pou yo wè si yo pa te ka tou kenbe Elbe. Sa w di m la a? Oh! Elbe ki Washington nan la ri. Paske, ah men se sa. Paske, mesye ki nan pouvwa bò isit yo gon bagay yo pa konprann. Ou konn sa yo pa konprann? Alò, moun nan di w ke yo ka tou kenbe Elbe. Yo di ke si non misye, yo ka, kesyon sa a monte e yo ka pwouve sèten fè e ke y ap fè de demach, de lòbi pou yo wè kòman pou yo ka mete misye an difikilte, paske kòman jodi a o venteyinyèm syèk, pandan li laba. Donk gen de demach konsa ki ap fèt. Donk se pou mwen di nou jodi a la, m ap adrese m a kamarad FND yo, kamarad Bato. Wè jodi a la mwen menm je vous invite à agir de manière active. Talè n ap pale de yon seri de bagay la fò nou kòmanse met pye n atè. Donk jodi a pati politik yo, kòm les yeux de la société, kòm avangadis, jodi a m bezwen ke nou kòmanse pran des actions, kòmanse jodi a pou nou pote plent, pati politik yo gen dwa sa a. Donk la dènyè lwa ki reglemante les partis politiques li ba w dwa sa a. Ou ka ale lajistis kont vagabondaj k ap fèt la. Mwen menm jodi a, gon mutisme, gon ipokrizi de la klas politik, mwen mande nou soti de sèt ipokrizi. E ke chak moun ap eseye pwoteje ti gwoup pa yo, ti klan pa yo, ti enterè yo, pèp la di jodi a li sòti de sèt retorik. Il faut se mettre ensemble et avoir un projet d'ensemble Klè, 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 klè. ki teni kont de enterè peyi a, e pi gwo enterè peyi a gen jodi a la, se pa être ministre, se pa être premier ministre, c'est le retour à l'ordre constitutionnel. Constitutionnel, trè byen, trè byen. Mèt Level Fanfan, m ta renmen pote yon presizyon nan sans sa. Se pa san rezon yè, dimanch, nou arive mete kanpe la table de mobilisation nationale de l'opposition progressiste. Ou kapab wè, sou tab la te genyen Mèt Maisonneuve, ke ou konnen trè byen kòm avoka, ke ki te prezan nan kad konferans la e ki te pran pawòl. Ok? E n ap travay pou n mete kanpe yon komisyon de jistis e de verite ki pral non sèlman aji sur les crimes de sang diferan moun ki viktim pandan gouvènans Ariel Henry a, e pou n mande reparasyon pou moun sa yo tou egalman, y compris les agents de BSAP ki resamman viktim de manière crapuleuse nan gètapan ki sot fèt Petyonvil la. Donk cela veut dire que nous sommes en train de poser des actions. Merci, très bien. Paske nou konprann trè byen moman sa a, se pa yon moman pou n rete a loral, se pa yon moman kote ke pou n rete de manière théorique. Donk, n ap poze aksyon. E pou n poze aksyon tou, li mande konsètasyon. Nou envite Mèt Level Fanfan vin chita ansanm avè nou. Menm jan Mèt Maisonneuve vin chita ansanm avè nou. Paske jodi a la, si n ap pale le rassemblement du camp des progressistes, donk nou bezwen tout kalite moun, nou bezwen tout konpetans. Ok, pou n rive fè travay sa, e pou n rive dan lòd konstitisyonèl, lòd enstitisyonèl. Nou pa pale lòd konstitisyonèl. Ki delè nou bay tèt nou, mesye? Non, nou pa, nous n'avons pas de délai. Nous n'avons pas de délai. Nous avons les deux pieds. Les deux pieds sur terre. Sètadi, pandan ke n ap nan mobilizasyon nasyonal, e pandan se tan tou, n ap miltipliye lè kontak, n ap fè konsiltasyon pou ke nou arive. Ou konnen tou ke gouvènman ap travay tou bò kote pa l. Non, men, L ap fè rezistans. Je n'en disconviens pas. Je n'en disconviens pas, e sa fè ke nou di w, nous avons les deux pieds sur terre. Mèsi, men plis, m ap ba w, m ap bay mesye sa yo ki kenbe pouvwa an otaj yon konsiltasyon, yon konsèy. Ou wè chak jou an plis yo fè nan pouvwa, se e kòmsi gen yon teyori ki rele nan marikaj, lè w pran nan marikaj, plis ou fè tan anndan marikaj la, se plis w ap anfonse. Poukisa? M pral montre w teyori a, li byen senp. Paske, de sab mouvan, mèsi. Plis ou rete, se plis kolè pèp la ap monte, e se plis l ap eseye egzèse l. E se plis w ap eseye fè represyon. E nivo de reyaksyon ki gen nan lari a, donk represyon an oblije ale pi wo. E plis ou fè represyon, ou pral wè sa k pral rive. Nèg la voye yon gaz, li pete je yon jounalis. Ebyen, ou pral wè reyaksyon jounalis yo pral bay. Ebyen, se plis. Yo kòmanse bay deja. Yo kòmanse bay polis la tou. W ap fè sosyete a tò e w ap akile lè fristrasyon, la kolè. Ti gason an. Vwala. Donk. Yo mete bòt sou tèt li. Wi, yon adolesan 10, 11 an, m te ka bay misye. Jodi a, se grav. Se plis, pou mesye avoka yo, se plis ou prale dan la sitiyasyon agravant. Donk, se plis w ap agrave sitiyasyon w. E donk, e gon moun ki di maten an ke Ariel deside ale, men il est pris en otage par les bénéficiaires du pouvoir. Mwen gen enfòmasyon sa tou. E se pa yon moun piti ki di m sa maten non. Li di misye vle ale, gen de nèg ki di kote nou rive la a, kote nou rive la a, pa gen fè bak. Pa gen fè bak. E kòmsi yo pran nan sans inik. Tande, gen yon presizyon pou m fè pou nou, pou pèp ayisyen an maten an. Nan kesyon ki rive kamarad Bsap yo, ajan Bsap yo, byen antandi, gen de moun ki yon ti jan fristre. Gen de moun ki yon ti jan desi. Dan le sans ke y ap atann e gen a yon reyaksyon de la pa de Bsap. Ban m eksplike nou byen. An matyè politik, pou moun ki fè syans politik tankou m, yo konnen la réaction c'est un élément négatif. A chak fwa ou nan yon pozisyon, se yon reyaksyon w ap fè, donk lè sa ou nan yon pozisyon de feblès. Ou pa gen pou reyaji, ou gen pou aji. Se enpòtan sa m di la wi. Donk, tande byen, lòske ou devan yon sitiyasyon konsa pou wè yon gouvèneman ki pa gen anyen kòm lejitimite poze yon aksyon konsa, gen yon bagay l ap chache. Fò al chache, tann mwen Louko, ban m yon segonn. Fò n al gade kisa l ap chache a, kisa gouvènman ap chache. Gouvènman an jodi a l ap chache yon reyaksyon de la part de Bsap, yo konnen ke Bsap ka bay li, Bsap debake nan yon komisarya, li yo tiye tout polisye yo pa egzanp. Tande byen wi, se sa yo t ap chache. Kounye a ou pral devan de sitiyasyon. Ou pral pèdi senpati de popilasyon an. Ou pral pèdi senpati yon bòn pati nan lapolis la, e ou pral devan yon fèt akonpli, ou pral nan yon sik de vyolans. E ou pral devan lopinyon entènasyonal, lopinyon entènasyonal. Men lè sa, ou pral nan yon lòt sitiyasyon kote ke Ariel Henry pral gen rezon pou l mande yon fòs entènasyonal imedyat ke yo pa vle ba li. Yo pa vle ba li. Se kòmsi mesye Ariel yo panse se yon pakèt enbesil ki nan peyi a, donk BSAP ta pral anvayi ke yo te ka fè l. Pa gen fòs ki ap vini, tande. Louko al tande sa m te di il y a 3 mois de cela, m te di kesyon Kenya se yon blòf, je travaillais avec Akout et Kourou, mwen travaye avèk ekip Kenya, m di se yon blòf pou fè pase du tan. E tout moun ki kwè nan blòf sa a, se paske yo pa fè, yo pa konprann politik jodi a. Ou wè jodi a yo tounen vè le Brezil. Ankò mwen di se yon blòf. Paske si w konprann trè byen jodi a la position du Brésil par rapport à Haïti. Brezil pa dakò avèk jesyon Ayiti a. Donk, lè kesyon sa a rive, gen yon modèl de reyaksyon ke popilasyon ap tann kòmsi ta genyen yon desepsyon. Okontrè, popilasyon an bezwen bat bravo pou dirijan bsap yo ki gade kalm yo e ki pa lage yo nan babari ke Ariel Henry te bezwen trennen yo a. Kreye a, kreye a. Paske otomatikman ou te rive nan yon sitiyasyon konsa, leta t vin yon sitiyasyon de non retou. Lè sa, Ariel ta gen dwa ale kanmenm, ou nenpòt lòt bagay te ka rive l. Men peyi a ta prale nan yon sik de vyolans ke okenn nan nou la a pa t ap ka kenbe. E m ta vle siyale, se pa sèlman bsap, e pa sèlman fòs Kenya non. Si bsap te antre nan yon reyaksyon parèy, yo pa t ap bezwen pou ke Kenya antre la. Etazini t ap antre dirèkteman. Exactement, c'était le plan. E se sa yo bezwen. Yo bezwen yon alibi, yo bezwen. Se yon bagay ki byen planifye. Byen planifye, byen planifye. Ou konprann? Sa vle di depi nou rive nan yon sitiyasyon de kawo kote 2 fòs de leta ap afwonte yo, epi yo menm lè sa yo pa bezwen ankenn Nasyonzini, ankenn fòs ke Nasyonzini mande pou antre an Ayiti, yo menm y ap antre dirèkteman. E se sa y ap chèche. Men mentnan, que faire? Wi. Mentnan, que faire e ki batay BSAP ap mennen jodi a la? Ok. Premyè kesyon pou konprann se ke deja pandan n ap pale avèk ou la, ajan BSAP yo okipe prèske 60 a 70 pousan teritwa peyi a. Trè byen. Se vrè, se vrè, se Le Grand Nord, le Grand Sud, lè m di le Grand Sud, depi w kite la, depi w fin kite Maryani la, jouska Tibiwon, jouska Grandans. Donk c'est une évidence. Men sa pou konprann dan cet élément, se ke kote gon maryaj ki fèt ant BSAP avèk lapolis la gen sekirite. Wi, nou swiv sa, hein. Ah, mesye! Sa rive Okap, mesye, fò nou konprann byen, wi. Wanament. Kote ki gen maryaj ki fèt ant polis la avèk BSAP la, gen sekirite. Donk, jodi a, fò w repoze w kesyon. Poukisa yo pa vle menm fòmil sa a nan Pòtoprens? E se la, nou ki se elit peyi a, ki se jounalis, ki ap eseye ede moun yo pou nou konprann. Il y a une volonté pou yo kenbe nou dan lensekirite nan Pòtoprens lan, e ke, gade pou wè, Lapolis Nasyonal Dayiti ki repite pandan 3 zan e mesye Ariel la kòm inefikas, n'avoir pas les matériels, n'avoir pas les équipements, n'avoir pas les effectifs. Cette même police nationale d'Haïti, de kou, nan yon jou, gade, polis la vin efikas, on ne peut plus. Polis la gade, polis la gentan gen ransèyman yo pou mache. Bon bagay nèt. Pou reprimer les manifestants, ok. Donk, mentnan, e kòmsi yo ta pran pèp ayisyen kòm yon enbesil, li pa, pou l pa, li pa ta konprann ke Donk kesyon ou rele moun ame, ke gen anpil moun ki ta rele gang, donk se se sont des gens ki gen yon rimòt kontwòl ki ap mache avè l, e moun ki gen rimòt kontwòl la, li rele ce gouvernement, li rele mesye Ariel Henry e e e e akolit li yo, konplis li yo. Donk jodi a nou menm, m ap fè yon apèl pou m tèmine. M ap fè yon apèl à la classe politique. Mèsi. M ap fè yon apèl à la classe politique. Je vous invite à être plus intelligent. Je vous invite à un dépassement. Je vous invite à un dépassement. Ke pou n di jodi a la, nou pa pral rantre dans la rhétorique de séparation de gâteau ou dans la rhétorique de séparation du pouvoir de proximité ke tout moun vini ap eseye vini avèk grenn moun pa w, vini avèk vini avèk ti klan pa w. Jodi a nou bezwen mete sou tab la les 3 points ou les 4 points, les 5 points kòm fèy de wout. Nou bezwen mete sou tab la, fò nou ale nan bikameral la, kòm nou tout deja dakò sou sa. Nou mete les profils de ki moun ki pou vin fè l. M pa bezwen konnen. Kiyès li ye. Kiyès. Si se kamarad Bato, si se Louko Désir, si se Esaïe César, si se Paul, si se André, se pa sa ki enterese m. Ou konn sa ki enterese m jodi a? M vle asire m ke se pa yon vòlè. Se pa yon kriminèl. Mwen vle asire m ke nan yon laps de tan, nou ka retounen avèk lotorite de Leta sur l'ensemble du territoire de la République. Nou ka retounen avèk la sekirite. Donk nou ka retounen pou n kòmanse pale ekonomi, paske pandan anpil tan nan peyi a la, on nous a imposé une instabilité économique, politique, sociale et autres ki fè jodi a nan tout rejyon an, Ayiti ap vin pòv pi plis, gen mizè pi plis, alò ke bidjè nou la pou ane 2023, 2024 la, li ogmante de 20 pousan jiska 320 milliards de goud. Pou fè kisa? Pou ti pla men de la zòn metwopolitèn ki jodi a ou ogmante bidjè, ou ogmante bidjè prezidansyèl, prezidans ou, ou pa gen prezidans. Ou ogmante bidjè parleman, ou pa gen parleman. Ou ogmante bidjè tout moun, alò ke nou gen yon pakèt enstitisyon jodi a, youn pa la. Kidonk, m gen yon dènyè entèvansyon m ta renmen fè nan apèl la. Lòske m tande pa egzanp, yo mete manda pa egzanp dèyè yon pakèt moun. Poukisa yo mete manda dèyè moun yo? Gade, gade pou nou wè. Avèk 3 eleman di dwa. Konplo kont la sûreté de l'État. An nou pran le premye mo, Louko. Nenpòt nèg, nenpòt moun ki fè dwa, nenpòt jiris, sa vle di ki pa fòseman avoka, nenpòt moun ki gen yon nosyon an dwa. Konplo se kisa yon konplo? Se yon bagay moun ap fè an kachèt. Lè yon moun moute nan radyo, li di w, li di w ke pouvwa ki la a, li pa lejitim, li pa gen otorite, li pa gen lejitimite, fò nou mete yon pouvwa ki pou vin sekirize m. Ça c'est un projet connu de tout le monde. Donc c'est pas un complot. Donc cet élément, sur le plan du droit, fait défaut. Deuxième élément, la sûreté. Men jodi a la, bon, peyi a, se ke ni anwo, ni anba, e toupatou. Donk, pa gen anyen ki si. Dènye eleman, Leta. Mais nous n'avons pas de l'État aujourd'hui. Si nou ta pran la dernière théorie du pouvoir ou de l'État. Nous sommes dans un vide, hein. Nous sommes vraiment dans un vide. Si nou pran nou, pa egzanp, la théorie du pouvoir, si nou ta pran Montesquieu, pa egzanp, ki di Leta, li konstitiye de 3 pouvwa. Ann gade les 3 pouvoirs, qui sont l'exécutif. Nou pa gen egzekitif jodi a. Menm, menm primati ou pa gen jodi a sur le plan du droit. Donk, nan sans Montesquieu t ap eksplike l la. Dans le sens normatif. Ou pa genyen, ou pa genyen, ou pa gen lejislatif la. Jidisyè ke ou gen la, entre guillemets, mezanmi, an nou onèt, mezanmi. An nou onèt. Se yon egzekitif, dizon, se yon jidisyè ki o sèvis de sa m te kab rele statu quo ki la. Paske jodi a, èske w konprann yon jij kapab mete w, pa egzanp, ou pa t Ayiti, osnon ou pa t janm nan dosye Jovenel la, yo ka mete w nan dosye Jovenel la? O bezwen? Ou konnen yo ka mete w nan dosye, tankou nenpòt dosye yo pran la a, yo ka di, yo rele, yo di misye anmègde kò l twòp, mete l nan dosye a. E se pa san rezon. Paske mwen gon bagay ki pase nan peyi a. Gon, a, absoliman, mwen konnen se sa fè m di w sa. An nou gade pou nou wè. Ou wè kiyès pouvwa itilize kòm pòtpawòl? Mwen, nou jwe avèk sa, nou pa sezi sa. Pa anmède? Wi. Ou konn sa, ou pa tande sa misye te di w? Li di w depi w zougouye kò w, sanksyon. Ou konn sa sa vle di? Èske w konprann sa? A, nou pa sezi pwofondè de sa l di a, non. C'est la rhétorique du pouvoir ki ap sipòte pa yon entènasyonal, jodi a k ap kraponnen moun. Tankou moun tankou Mèt Evel Fanfan ki se yon avoka, ki se yon pwofesyonèl, li di w wè, depi w dakò pou defann dosye BSAP la, m ap sanksyone w. Donk yo mete, menm lòske se kanmenm se yon presyon, men yo mete l sou tèt ou. Paske m gen anpil zanmi m ki kareman di m sa wi. Li di m, Mèt Fanfan, ou pa ta pè yo ba w sanksyon? M mande, men m di depi m fèt nan vi m m sou sanksyon. M di depi peyi sa fèt, li sou sanksyon. Nou sou sanksyon, men note sa, nou sou sanksyon. Le sitwayen ayisyen depi l fèt, koulè po l deja fè l sou sanksyon. Nou sou sanksyon ekonomik, nou sou sanksyon sosyal, nou sou sanksyon politik. Nou sou sanksyon. M pa konn lè w ap pale de sou sanksyon an, se kòmsi pran yon avyon la, ale Etazini. Chak fwa mwen menm m ale Etazini, pou pi piti, fò m depanse 2000 dola pou achte rad, pou achte pafen, pou achte sesi, pou achte sela. Mwen byen kontan lè m pa ale, paske lè sa a, donk lajan sa a rete nan pòch mwen. Donk lè n ap pale de sanksyon, fò n fè trè atansyon. Paske mwen, trè souvan nan radyo yo, nou vini avèk retorik de presyon sa a, kòm yon zam de lentènasyonal ojodi pou kraponnen moun. Il faut faire très attention avec. Donc, moi, pour terminer, je fais un appel à tout le monde, je fais un appel aux paysans, aux ouvriers, aux travailleurs, aux élites de ce pays, pou nou aji. nan yon kòdinasyon, nan yon konpreyansyon, nan yon entèlijans pou n sòti Ayiti de sèt sitiyasyon kalamiteuz ke li ye jodi a, pou nou bay peyi a yon lòt vwa. Mèsi bokou. Mèsi anpil, Mèt Evel Fanfan. Ann ale. Mèt Evel Fanfan, jan pran ak, men sepandan fò n di klèman nou menm o nivo de FND, o nivo de la koalisyon, nou klè. Nou klè e n ap kontinye konsiltasyon yo. Paske nou konnen ke e se avèk tou lè Ayisyen de bòn volonte, kèlkeswa sektè li ye, n ap arive sòti nan sitiyasyon ke nou ye la. Donk e sa k fè ke nou di pèp la rete konfyan e afime l tou atravè mobilizasyon yo. Oke? Donk, nòmalman ke nou kwè mobilizasyon ap kontinye, nou menm nou pa nan kanaval, nou pa nan kanaval, e nou di moun ki nan kanaval yo, nou p ap di gen moun ki nan kanaval, nou sot wè vwa lari a ki t ap pale la, li di w pa gen kanaval. Ou konnen ke o nivo Channmas la, gen de moun ki nan lekòl nasyonal yo, moun sa yo pa gen ankenn bagay ke leta fè pou yo. Yo pwofite ti mizik ap fè pou yo detann yo. Ok. Men se pa kanaval. Ok. Gen moun ki nan abri o nivo ansyen Rex la, o nivo abri ansyen Rex la, ki o nivo sou Channmas la, eksetera. Men sepandan, jounen jodi a la, m panse ke se yon revòlt. Nous sommes dans une révolte populaire. Nou mande tout Ayisyen kèlkeswa kote ou ye, ke o nivo de onzyèm depatman an, fòk nou mobilize pou n al fè presyon sou Joe Biden pou ke Joe Biden konprann trè byen ke la kominote ayisyèn p ap renouvle manda l si ke kriz ayisyèn nan dan lè jou a veni pa rezoud. Fò nou klè, paske se li ki kenbe Ariel la. Li klè, se sèl Etazini ki kenbe Ariel la. E nou tou pwofite lanse mesaj bay le chargé d'affaires américain pou n mande chaje dafè la nan ki pati politik li ye. E nan ki ministè ke li atache anndan peyi Dayiti. Paske nou konnen se yon chaje dafè li ye e nou konn sa trè byen le rôle d'un chargé d'affaires. Donk, li pa genyen se li menm k ap vin e pran desizyon pou nou ann Ayiti, paske nou menm kòm pèp, au nom de l'autodétermination des peuples, c'est à nous de décider de avenir nou, de kisa nou vle. E li klè sa nou deside a, nou di konsa ke nou di fòk nou rive mete yon egzekitif bisefal, un président au niveau du palais national et un premier ministre de consensus. E pou n rive sa, fò n bay Ariel dènye gong nan, se nan mobilizasyon n ap ba li l, e nou di tout moun ki fè krim de san, ke o nivo de polis nasyonal la, ke o nivo de gouvèneman sa a, y ap genyen pou yo parèt devan lajistis. Mèsi anpil. Ok, se t on plezi, Louko. Mèsi anpil. E nou salye e Pierre Martin Tatout. Pierre Martin Tatout, mèsi. E ki te pèmèt ke nou la jodi a la, e nou di la bataille continue. Mèsi anpil. Ok, 2 zè 3 minit. Nou prale Jeremi avèk Amaline. Amaline! Depite Tatout, bonswa Esaü, bonswa tout sila yo ki te branche deja e sila yo ki fèk branche. Jan nou te di l toutalè a Louko Désir, vil Jeremi, li menm li leve an mòd lòk. Kote, jan nou te di l lan, gen barikad nan Lasous Domaj, gen barikad nan zòn mache piblik lan, gen barikad kèk lòt kote andedan vil lan. Men nou kapab fè konnen ke bank yo yo menm, jan kominike a te soti an, bank yo yo menm, yo te travay pandan mwatye jounen. Men, sèlman n ap fè konnen ke genyen Unibank, li menm ki pa t gen sinyal, BNC ki pa t gen sinyal non plis. Men, sa pa t anpeche te gen anpil moun ki vrèman te mase devan bank yo pou te ale fè retrè, retire ti lajan yo pou yo kapab ale sèvi lakay yo. Louko, nan zafè kanaval, n ap fè konnen ke yè swa e yè aprèmidi te gen bann ki te soti, men sèlman nan zòn e fwaye kiltirèl la, toujou gen de tant ki erije, machann pòpkòn e machann tafya elatriye. N ap fè konnen ke e moun sila yo, yo pa t mete anyen deyò e paske yo pa t vrèman e vle pou mete deyò pou yo pa genyen pwoblèm, swa moun ta voye wòch sou yo oubyen voye boutèy sou yo. Men dan la sware, avan 7 è di swa, te gen yon bann ki te nan lari, kote nou kapab fè w konnen ke te gen yon gwo kouri, e swa te gen wòch, boutèy ki t ap voye sou bann sila, kote tout moun te rantre lakay yo. Men nou ap fè w konnen ke vrèman andedan vil Jeremi, aktivite kanaval la, li menm, nou konn sa k rele kanaval, kanaval se djaz, se cha alegorik elatriye kote tout moun yo menm ap yayad kò yo. Pa t genyen sa andedan vil Jeremi pou yè, nou pa t konnen èske te gen lòt kote petèt yo te gen dwa ap fè kanaval yon oubyen mete DJ. Men, antèman sa nou konn rele kanaval kote w jwenn Galaxy Band de Jérémie, Maestro Harry Boudot ap mete son, pou yo jwenn yon lòt djaz ki sou pakou, pa t genyen sa andedan vil Jeremi. Men n ap fè w konnen ke lekòl la Louko, li toujou rete menm jan. Lè nou fè yon voye je nou nan zòn Dlo Lidè, nou salye mesye dam Dlo Lidè yo, bò Dlo Lidè yo, ri Alexandre, ri Sen Leje, Pierre Louis, e sa yo rele nan ri Prizon pou ale bò Lòj, enben, mesye dam sa.